Gon jèn fi legliz la la, m p ap tann konsantman pèsonn paske de moun yo majè, yon bon maten oubyen yon bon aprèmidi, m garanti nou sa, n ap tande m envite nou nan maryaj, de moun sa ap marye. Poukisa? Paske depi fi a ka ap kite lakay li, li pral goumen nan travay nèg la, kouto nan men l, sèke madanm a misye. Se youn nan rezon k fè m toujou gen plizyè bib. Si se ak lòt bib la pou m fè n marye, n ap marye ak lòt bib la. Si se ak lòt bib la pou n marye, m ap marye nou. Paske m p ap vin dakò nou kraze legliz la ban mwen. Depi w wè fi a kite ministè l, kite lakay li, li pral bare nèg nan wout ak kouto nan men l, sa bagay fanm a mari. E pa bagay mennaj ankò. M sot di nèg la m ap mare l la, l di m konsa, oh bon fi a kite m. M di, kòve w ap fè, kite ou pa, ou mèt mande tounen depi jodi a la mwen menm m ap mare w. Li di m bon fi a di m li kite m, m di w mèt tande kite, al di l konsa m di l pa ka kite w paske nou gentan fè spektak nan lari, se pa renmen ankò, m ap marye nou. Epi nou pa vle pran l avèk bib 66 liv la, n ap pran l a lòt bib la.